lopital Konfò ap rive Pòtoprens nan dat 4 novanm e l ap rete jiska 13 novanm 2019. Ekip medikal ki sou bato a ap kòmanse konsilte pasyan yo nan jou k ap 6 novanm lan e y ap fini 11 novanm. Gen ekip k ap rive avan sa, tankou militè ak manm ekipaj bato a k ap vin debake ekipman e k ap vin prepare espas pou ekip medikal yo travay. Y ap bezwen lòt bato epi y ap bezwen elikoptè. Se yon bagay ki nòmal pou yon misyon medikal e pa gen rezon pou pèsonn panike. Ap gen sèvis medikal gratis k ap disponib nan domèn sa yo, medsin familyal, medsin prevantiv, egzamen dan ak tretman pou dan, optometri, egzamen zye, pedyatri, dèmatoloji, sante fanm ak terapi fizik. Ministè Sante Piblik deja chwazi pasyan k ap genyen pou fè operasyon. Moun sa yo te deja sou lis ann atant kòm moun ki pou jwenn sèvis ki esansyèl. Malerezman, nan misyon sa a, ekip yo p ap ka satisfè lòt pasyan ki bezwen fè operasyon tou. Gen lòt sèvis k ap disponib e premye moun ki rive yo, se yo menm y ap sèvi an premye. Nan Amiral Plik ki nan Bizoton. Espas yo ap prepare pou ekip medikal yo rezève pou pasyan yo sèlman. N ap mande tout moun ki pa bezwen tretman medikal pou yo pa chèche antre nan espas sa a. Konsa, n ap ka asire sekirite pasyan yo e ekip medikal yo ap ka trete plis pasyan posib. Se yon kantite pasyan ki limite ekip medikal yo ap ka konsilte chak jou. Espas kote ekip medikal yo ap ye a ap fonksyone soti 8 è nan maten pou rive 4 è nan aprèmidi. Men y ap sispann enskri moun ki bezwen jwenn sèvis yo a 10 è nan maten, oubyen depi ekip yo fin jwenn kantite moun yo ap an mezi bay sèvis la. Nou konnen gen enkyetid an rapò ak kesyon sekirite a. Polis nasyonal la ap gen patwouy k ap fèt nan tout zòn ki viwonnen espas medikal la. Konsa, pasyan yo ap ka rive san pwoblèm pou yo jwenn swen yo.